Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo a. M ap di mèsi avèk tout moun ki te enkyete yo pou mwen, ki t ap ekri m, ki t ap mande èske yo libere m, ki sa k pase, kòman yo ka ban m èd, kòman yo ka pote èd yo ban mwen, nan ki fason yo ka ede m. Mwen remèsye nou pou sa tou. Sa fè m plezi anpil. Mèsi avèk fanatik fidèl yo tou. Moun ki pa konprann sa k ap pase a, pa joure, rete an silans, swiv pito. Se sèl sa m te ka di. Moun ki gen pou konprann ap konprann. Moun ki ka konprann ap konprann sa m di a. Depi oparavan, Jean Désy Marcelin ki se PDG Café Créole TV a, li te bay mwen a Widiana fè yon spot pou li pou yon festival k ap fèt Lagonav 27 jiyè. Festival la ap fèt, nou fè yon spot pou li. Kounya la, li tou di, a, m ap fè yon casting pou yon pwojè nou pral travay ansanm k ap sou chanèl Café Créole TV a. M ap bay ou menm a Kalezo jere casting nan. M di, anben pa gen pwoblèm. Sa m fè, PDG a pale avè m, m lwe lokal, m regle tout bagay pou casting nan. Mwen a Widiana nou vin gen yon ti malantandi. Kounya la m di l konsa, piga li vin nan casting nan. Li menm li di l ap vini, m di Widiana pa vini. M pale avèk PDG a, PDG a di bon. M di misye, swa Widiana jere casting nan, swa m jere l. Li di, a, e ou menm m konnen Kalezo, piga, pito m ba w jere casting nan. Pito m ba w jere l. W ap wè menm pale m pa ka pale, kòmsi m santi tout kò m kraze. Depi yè m pa santi m byen tou, m pa pòte m byen. Li di pito m ba w jere l paske se ou menm m konnen. M di anben si m ap jere l, Widiana p ap la. Widiana rele li di Widiana, an, kite Kalezo jere casting nan, mwen avè w ap fè yon lòt deal. Kite Kalezo jere sa. Li di non DG l p ap bay vag sesi sela. Li di yon pakèt bagay. Li di m tande Kalezo di piga m vin nan casting nan. E Jeremi m sòti m pa konn pè moun sesi sela. Yon pakèt bagay l ap di mwen m pa okipe l. Gen lòt moun m di kon lè l ap lè m lè tout lè la li Niki a m di Niki di Widiana pa vini mwen silvouplè. Li vini. Pandan l vini m mande pou l ale. N ap pale e rete m rete m on plòf krache vole nan vizaj mwen. Manzè krache nan vizaj mwen. Pa gen gason ki la ki ta kòmsi on fanm krache nan vizaj li san l pa fè fanm nan anyen pou yo ta gade sa konsa. Gen yon pakèt moun k ap rele m, k ap di m pa t dwe goumen avèk Widiana, menm ke l krache nan vizaj mwen, m te dwe vire do m ale. Mete nou nan plas la. Avan nou di m te dwe vire do m ale, mete nou nan plas la. Gen yon pakèt moun k ap menm di, o, si m te kòmsi antre nan relasyon a Widiana depi lè m te kite prank nan, sa pa t ap fèt. Gen moun k ap di, e akoz de sa m vin bwè dlo bòbòt, e akoz de sa sesi fin fèt. Bagay sa l te gentan close. Plizyè moun te gentan pale, nou te vle close li. Widiana menm nan tire kò l, nan moutre moun li pa pè moun, nan moutre kòmsi e Jeremi l sòti. A vle di, e Jeremi sèlman ki gen dyab, e Jeremi ki kòmsi yo ka tiye moun, e Jeremi yo ka fè tout bagay. Se vre. Chemen dyab la, e pa yon sèl moun ki konnen l. Chemen dyab la ouvè pou tout moun. Ou vle ale, ou ale. Men, Widiana, sa m ap di w, m ap di w, bon. Ou gen dwa wè e nan dènye vizaj w ap krache tou. Ou gen dwa wè kòmsi ou pral jwenn yon lòt moun tou ki ou krache nan vizaj li, ou gen dwa wè se dènye moun w ap rive sou li. Ou gen dwa wè m pa ka fè w anyen tou. Konsa ou wè m ka fè w, konsa ou wè m pa ka fè w, men. Bon, m p ap pale, sa m t ap di a m p ap di l ankò. Pandan manzè fin krache nan vizaj mwen, m reyaji sou li, m tire kou sou li. Pandan m tire kou sou li a, men m toujou, m pa t vle sa rive rive lwen, rive twò lwen. M wè plizyè moun ki la, mwen m panse mwen menm ki kòmsi m ap fè ti bagay, e gason m ye, m pa ka vin mete feblès mwen, moutre feblès mwen la. Kounya la, m panse lòt moun yo ap separe, ap kenbe, ap stop sa, moun yo e filme y ap filme. Menm egrèt m pa t kraze mezi telefòn ki t ap filme yo. Moun yo e filme y ap filme, e zen y ap bay, e goumen y ap bay. M pa di anyen. Sèlman, sa k nan kè yanm, e sèl kouto k konnen. M annik rive lakay mwen, m tou fatige. Aprè m kouche, e talè a m leve la. Aprè m leve m toujou a menm rad la. Tèlman sa bagay nan kò m, m pa menm benyen, m pa benyen menm tèlman sa boulvèse m. Lè sa pase, polisye yo vini, goumen, yo pran m y al avè m. Pandan y al avè m, yo rive, m rive nan komisarya. Aprè yon inèdtan edmi, m wè yo kòm, yo wè nan yo, moun yo te konn nan ki zòn yo pran m, yo te konn nan ki komisarya yo pral avè m. Paske selon zòn yo pran w nan, selon kote yo pran w nan, tout gen moun ki tou konnen ki bò yo pral avè w. PDG Kafe Kreyòl la te parèt avèk kèk grenn moun ki te ret nan zòn, Ayisyen ki te ret nan zòn kote casting nan ap fèt. Deja te pale ansanm avè yo, yo te di men kote y ap mennen misye, men kote y ap mennen l deja vini. Nou konn kòman Sendomeng fonksyone. Depi w gen kòb, ou pa ka bloke, kòmsi e pa tout bagay ki t ap fèt. Yo esplike moun yo sa k te pase a, pou lè polisye yo gade videyo a, yo wè e Widiana ki krache nan vizaj mwen avan, polisye yo pale avè nou. Polisye yo te menm mande kòmsi pou yo al dè manzè menm, e mwen ki di bay vag. Bay vag. Mwen gen yon sipriz ki pi gwo toujou, bay vag. Sèlman, e kounya m wè kòman Ayisyen ye. Pou dat m ap fè feyton, dat m ap fè videyo funny, yo pa janm sikile yo konsa. E kan goumen an, yo sikile yo. Gade yon feyton m fè, Le trésor du démon. Pa menm gen 50 mil moun ki gade l. Li sou chanèl man. Depi yo wè e zen, tout klike. Ayisyen an menm e zen l bezwen menm. Li p ap sipòte w nan anyen. E sèl nasyon k ap di w konsa, fè yon bagay. Poukisa nou pa fè yon bagay pou n pote konsèy pou lajenès, pou n pote konsèy nan yon videyo, nan yon bagay. Ou fè l, menm moun k ap di sa yo p ap menm gade l menm. Ayisyen renmen bèl mèvèy. Nou fèt nan yon ti nasyon k renmen bèl mèvèy. Yo pa janm prè pou yo sipòte w nan sa k fèt ki bon e nan sa k pa bon an yo pral gade w. Aprè m fin rive lakay mwen, gen moun ki t ap ekri m, yo pa t ka tande m. M te tou, sa te tèlman boulvèse m, m te tèlman ap panse, m tou moute kabann, m dòmi. E talè a m leve. M leve talè a, mwen dòmi. Kounye a m tou fè videyo sa, m antre nan machin nan m fè videyo sa. Sèlman Widiana pouse bourik ou nan Sendomeng ou ye. Ou nan Sendomeng, ou pa menm gen viza menm. Ou pa menm gen viza. M antre nan peyi a, m pa antre menm jan avè w. M pa antre menm jan avè w. Imigrasyon m ap lage nan kò w. M konn kiyès. W ap wè lè polis yo te menm di m di w poze. M konn kiyès m ap lage nan kò w. M konn kay ou, m ap annik, menm ke m ta peye, m ap pran imigrasyon, m al lakay ou pou m fè yo pimpe w Ayiti. Lè m fin fè yon pimpe w Ayiti pou w ka jwenn a zo grann ou Ayiti. M tande w ap pale o sesi sela, w ap voye nèg sou do pye m, w ap tcheke kòmsi bandi isi pou w voye yo sou pye m, m deja fè plent pou ou. Kèlkeswa moun ki ta grafonyen m nan Sendomeng, ou nan cho. M deja kòmsi m deja fè plent pou ou. Nan komisarya ou te pran m nan m te tou deja pale pote plent pou ou. Kèlkeswa moun ki ta manyen m nan Sendomeng. Mwen m ap mache nan Sendomeng je fèmen. Menm ke l pa t ou menm, menm ke l te ou menm, ou te gentan fè m fè pwomès. Yo kòmandè wè tout videyo kote w di, kote w ap di, w ap pale, w ap bay, w ap di, y ap tradui pou yo. E yo menm met pase genyen tou. M menm fè yo met pase genyen. Afè pou m pa fè pimpo Ayiti a e bliye sa. E pa djèl ou mande, ou pa di sa p ap fini konsa. Afè pou m fè, m renmen lè yo met Widiana Ayiti, m ap fini ak tout bagay. Moun k ap ekri m k ap di m sa bay sa vag, m p ap bay sa vag. M p ap bay sa vag. On fanm, li krache nan vizaj ou, li krache nan vizaj ou, li fè yo al kòm yo arete w, pou kòm si e san m gen pou m ta kite sa pase konsa, pou m ta bay sa vag konsa. M p ap bay sa vag. E kounya tou m ap wè kòmsi ki jan de zanmi m te genyen, ni ki m te panse k ap sipòte m, li pa menm ekri m menm pou l di m e kò ès kòman w ye, kijan w santi w, li pa menm ekri l menm. E dan m te wè l t ap griyen nan videyo. Tout fayki yo, m wè m wè e Widiana ya, Niki, m wè e Widiana Lapiye. Sèlman, pwofite nan malè zanmi nou pou n lage videyo sou YouTube pou nou ka gen abòne, pou nou ka gen view. Pwofite. Pwofite. Pa gen pwoblèm. Sèlman m konn, yo te toujou ap rakonte m yon istwa, yon nèg ki ale, ki pran yon bagay nan yon jaden yon lòt, l al avè l. Depi e zanmi l ki te manje nan sa l te vòlè nan jaden an, tout mouri. Tout mouri. Moun k ap apiye Widiana, k ap prepare plan a Widiana yo, fè atansyon sèlman. Fè atansyon, lè y ap pimpe Widiana Ayiti, pou nou pa al Ayiti tou. Lè m ap fè yo pimpe Widiana Ayiti, nou, Bondye fè nou konnen imigrasyon e bote l ap bote moun isi. Widiana, Widiana, Widiana pa gen viza. Ou antre isi, ou konn kòman w te antre isi, w ap vin ouvè kò w, ou panse w afè w ye. W ap vin ouvè kò w. Mwen menm k ap fè yo pimpe w Ayiti. M ap fè menm, m ap mennen imigrasyon lakay ou menm menm. E ou te mèt pa, ou mèt te mèt kite lakay ou, pa gen kote w ye nan Sendomeng, m p ap konnen. Pa gen kote w ye nan Sendomeng ou p ap konnen. Nan yon lye tounaj ou, nan yon lye tounaj kote w ap fè tounaj, m gen dwa menm mennen yo la, m fè yo pimpe w, m fè yo pimpe w Ayiti. M p ap gade sa konsa. Sa p ap rete konsa. Ou pa di, ou pa di ou fèk kare, ou fèk kare, ou fèk kare atake m. Ou pa di ou fèk kare atake m. Menm moun gen, pa gen pwoblèm. M p ap di anyen m ap fè w ankò lè yon lòt bagay rive w pou yo pa di e mwen menm. Sèl sa m pwomèt ou, m ap fè yo depòte w, m ap fè yo voye w Ayiti. M ap fè yo voye w Ayiti, sèl sa m pwomèt ou. Men, ou pa bezwen menm met espwa kòmsi Kalezo pral, Kalezo pral tranpe dwèt li nan san pou ou l pral bay. Gen twòp moun, gen twòp moun kòmsi ki ka jere sa. Depi e, depi e sa k pa bon w ap fè, Ayiti chaje bandi, Ayiti chaje bandi, chaje moun. Yo fè w al Ayiti pou yo al menyen kidnap ou al ba w, jwenn moun pou k ba w kèk bon sabò. E Ayiti ale. E m pa, m ap priye Bondye an gras, menm kote w met pwent pou yo Ayiti, lè w p ap ka al nan avyon, ou pa menm gen. Ou pa menm gen bagay, ou p ap ka kòmsi gentan sove. E imigrasyon k ap annit pou al lage w sou fwontyè. Depi w sou fwontyè pou nèg Kwadèboukè yo tou kidnape w. Ou pa moun, kòmsi w jan w reyaji a ou pa reyaji tankou moun. Ou pa moun. Ou fin planifye yon bagay avè m, tout bagay planifye, tout lè bagay lage kòmsi w pa bay pwoblèm e kounye a w vin debòde, ou vin moutre grand san w lè moun ap pale kòmsi w vin moutre sa fòmal epi sa pa fòmal vre. Ou fin prepare yon bagay avè m. W ap kòmsi nou fin fè yon bagay, kounye a ou vin vire bagay, ou vin ban m bwè dlo, m pa di anyen. Kounye a la ou vin fè, ou vin fè arete m. Ou vin fè arete m, ou krache nan vizaj mwen. Pa gen pwoblèm. Dèmi-Ex menm, e zen l te vin pran. Megrèt kalòt la pa t pran w Dèmi-Ex. Megrèt kalòt la pa t pran w. E w ap jwenn yon kalòt kanmenm ou menm Dèmi-Ex. E zen w vin fè. Afè w pa kòmsi al pran bon bagay yo. Afè w pa al pran bon bagay m fè yo, pataje yo tou. Afè nou pa al pran bon bagay m fè yo, pataje yo tou. E zen n ap pataje, goumen n ap pataje, e sa yo n ap pataje. Sa vle di, e sa yo nou wè avantaj nou ladan yo. Moun k ap di m konsa, moun k ap di ann pote yon bon imaj yo, men al gade nan sa m te fè ansyen yo. Al gade yon feyton m gen sou chanèl mwen, sou chanèl Kalezo Kologèt la, ki se Le Trésor du Démon. Moun yo pa menm gade l menm. Epi, n ap di, moun yo pa fè sa k bon, y ap vann, y ap vann vye imaj. Bon, m pa di e sa n ap vann, men bon, lè bon imaj yo lage, nou pa gade yo, nou pa okipe yo. Men, e zen, e zen, e sa k fè medya yo ap bay yo, medya yo konnen e zen nou renmen. Men, Widiana, ou gen bagay nan men w. Ou gen bagay nan men w, ou gen bagay nan men w. M p ap di w anyen, ou gen bagay nan men w. Pa gen pwoblèm, menm peye m ap peye imigrasyon pou yo vin pran w. Menm peye m ap peye imigrasyon pou yo vin pran w. Ou mèt pouse bourik ou, ou mèt fè sa w vle, ou mèt ouvè kò w, ou mèt pouse kò w, Tout plan la. Pa gen anyen ou ka fè. Sa k fè m di l, sa k fè m di w m ap fè yo depòte w, pa gen anyen ou ka fè la. E ou menm, menm yon demand viza ou ta bay fè pou ou kounye a, ou ta voye paspò ale ou fè viza pou ou kounye a, ou poko ap jwenn li. Ou poko ap jwenn li. E lè yo vin dèyè w la tou, m ap la. M ap fè videyo. M ap fè videyo, m ap fè foto, m lage, m lage pou yo lage menm. M ap fè videyo, m ap fè kote y ap minote w. E pandan y ap minote w la, m ap fout tou pwofite ba w kèk kalòt tou. M ap tou pwofite ba w kèk kalòt tou. M ap peye, menm peye m ap peye imigrasyon pou yo vin pran w lakay ou a. A e derespektan, m ap fè w respekte moun. E sou dènye moun w ap rive. Gen lè w panse, gen lè w panse lòt moun ou konn ap ba yo, ou konn ap pouse kò w avè yo a. Gen lè w panse lòt moun sa yo. M pa gen pwoblèm, ou ban m, ou ban m, ou ban m kou, ou krache nan vizaj mwen, ou fè m al nan prizon. Premye fwa m viv, m fè kòmsi m viv yon bagay konsa. Pou la premyè fwa, ou fè m al nan prizon, ou fè nèg, m pa menm pale espanyòl menm, nèg ap radote nan zòrèy mwen, ap radote nan zòrèy mwen, kote yo mete m nan gen de bagay. Bon chans pou mwen, m te gen yon ti monnen nan pòch mwen. Si e pa sa, nèg ki te anndan bagay yo te mete m nan, nèg ki anndan bagay yo te gentan mete m nan, nèg sa yo t ap tire kou sou mwen, yo t ap gentan tire kou sou mwen. Bon chans pou mwen, m te gen yon ti monnen nan men m, yo pa gentan fè m anyen. Yo pa gentan fè m anyen. Ou te panse m t ap al rete nan prizon, ebyen m lage. Yo pa kenbe m tande. Menm 2 zèdtan m pa fè anndan. Ou panse m t ap al ret nan prizon, ou t ap al ouvè kò w deyò a? Ebyen, ou pral ouvè kò w Ayiti. Ou pral ouvè kò w Ayiti pou yo kidnape w Ayiti, pou bandi men benyen w a kalòt. Ou konnen lè yo kidnape fanm yo, sa yo fè avè yo. Ou konn sa yo fè avè yo. Byen Ayiti m ap fè yo voye w. Y ap voye w Ayiti. Kounye a la, ou pral pouse, ou pral pouse dèyè w Ayiti, tande. Ou pral pouse dèyè w Ayiti. Moun ki t ap enkyete yo pou mwen yo, mwen la, mwen pa gen anyen. Mwen libere. Mwen di nou mèsi anpil. E, m di sa ankò, moun ki pa konprann sa k ap pase a, pa di betiz. Chache konprann li byen. Pa di betiz. Chache konprann li byen. Wè kiyès ki gen tò, wè kiyès ki gen rezon. Chache konprann li byen. Nou tout se sa. Alè gen moun ki t ap pale ki t ap fè pi mal. Gen moun ki t ap fè pi mal, k ap pale ki t ap fè pi mal. Ebyen, Widiana m ap rive sou ou. M p ap di w anyen. W ap wè m pa. Bonjou, bonswa, sa depan de lè wap tande m. Jodi an nou pote yon ti videyo sa pou ou ki vrèman enteresan an menm tan ki tris. Se istwa yon jèn gason ki gen tout fè tout vi l aletranje. Men li resi antre Ayiti pou l al viv a madanm li. Lè l rive, olye pou l ta viv a madanm nan, bay madanm ni atansyon, li te gentan pran randevou avèk 2 lòt medam pou y al fè krèy, pou y al patisipe nan krèy. Mezanmi, imajine w lè yon moun gen tout tan w deyò, ou resi rive lakay ou. An nou swiv kòman sa pral pase. Li di madanm nan, m ap vini. Dam nan di, men cheri, ou ale, pa pran tan non, m ap tann ou, ou konnen sa se moman pa nou. Se pa yon pwoblèm, l ale. L ale. Sepandan, li gen randevou ak 2 medam pou y al patisipe nan krèy. An nou swiv kòman sa pral pase. Li rive, l salye medam yo. Ok, li alèz. Medam yo kontan, yo pral pase, yo pral byen pase, yo se dyaspora. An nou swiv. Gade, l ap bo, l ap alèz, epoutan malerèz la menm rete ap tann li, pasyante ap tann li. An nou swiv kòman sa ye. Mezanmi, nan lavi, gen regrè, gen bagay ou fè ki ka regrèt ou pou diran tout vi w. Paske yon plezi dire yon ti tan, men yon regrè dire tout rès vi w. An nou swiv kòman sa ap dewoule. Medam yo, li rive devan medam yo, l ap bay medam yo pawòl, medam yo kontan, y anbrase l, y ap byen pase, li di medam yo ke l pa gen madanm. Dam nan di, ou wè dyaspora m t ap pale avè w la, se li menm sa nou pral brase. Ebyen, jounen jodi an, li nan men nou. Nou pral byen pase. Misye di, a, machè, m pa gen madanm, nou pral byen pase, tout bagay nan men nou, jounen jodi an se jou pa nou. An nou swiv. An gade. Dam nan di, ou kwè vre l pa gen madanm? Dam nan di, si l te gen madanm, ou kwè l t ap la avèk nou? Li pa t la. Madam nan di, ebyen oke, pa gen pwoblèm. Reyèlman, l pa gen madanm. E misye, li menm, li santi l pa ka pale, l pa ka di anyen, e l konnen l kite yon fanm lakay li. Pandan 5 an, li fè deyò. An nou swiv. Gen bagay ou fè nan lavi w ki pral kont ou rès tout rès vi w. Gen bagay ou fè ki pa gen padonab e sa rive anpil nan sosyete nou an. Kounye a la, medam yo poze l kesyon, ou kwè w pa gen madanm vre? Èske se vre sa w di nou an se reyèl? Li di wi. Kounye a la, dam nan di, cheri, m pran yon kou deja, wi, èske reyèlman sa l ap di an se verite? Dam nan di, a, si w wè l ka vin sou plas ansanm avèk nou, ou mèt kwè ke l pa gen madanm vrèman, li pa ban nou manti. Yo kontan, y anbrase, y alèz, tout bagay. Podyab malerèz la ki vin pa janm wè misye, ki pran timoun nan l sòti al jwe. Se byen malere, pandan y ap jwe sou plas lan konsa, li vin ap pase, zye l tonbe sou misye ki leve ak medam yo pou yo ale nan otèl jis kote yo pral fè krèy lan. An nou swiv kòman sa ye. Ki pèn ou. Gade li kwaze a misye. Cheri, ou kwè w te di m se yon bagay w ap vini. Kote w ye la? Nan ki bò w ye la? Mwen nan mitan de medam. Se kondisyon sa nou te genyen. Ou kite m lakay la, ou pa menm ban m atansyon. Poukisa w ap fè sa? Non, cheri, kounye a misye kòmanse ap bay fi an manti, l ap bay fi an lòt pawòl. E medam yo vin kòmanse dekouvri se manti l ap ba li. Medam nan move, l kòmanse tire kou sou misye. Kounye a, medam yo ap poze tèt yo kesyon, ou kwè misye te di m li pa gen fanm? Ou kwè sa m t ap di w lan? Ou wè m te di w m te pran nan kou sa, m pa t fè l konfyans, men sa k rive kounye a la. Dam nan di, m pa t janm konnen, ni mwen ni ou, nou pa t konnen, nou t ap pale avè l nan telefòn, li te toujou pwomèt nou l pa gen madanm. An nou gade. Kounye a la, gade kisa k rive nou. Gade nan kisa nou pran la. Mesye a se yon malandren li ye, se yon manti li ye. Se yon mantè mesye an ye. Gade kijan l pran nou nan yon manti. Gade kijan nou te fin fè l konfyans. Gade sa k rive nou. Enben cheri, sa nan lavi nou toujou jwenn sa. Nou p ap dekouraje. An nou kite malandren an, an nou kite makak la, vòlè an pou kont li. Ann ale. Lavi pa fini. Mezanmi, sa se yon egzanp. Ou menm ki jèn fi, ou menm ki jèn gason, pa al kwè nan sa yon dyaspora pral di w, pa al kwè nan sa yon moun ap di w pou tonbe nan bèl, nan pou tonbe nan tantasyon epi pou regrèt demen. Paske ti plezi an se yon bagay yon ti moman, men regrè an li rete pou tout rès vi w. Li kapab gen erè w fè nan lavi w ki koute w vi w. E nou rive nan yon moman kote ke nou dwe kale je nou ak sosyete nou an. Nou pran twòp manti nan men dyaspora, nou pran twòp fo pawòl nan men dyaspora, dyaspora abize nou twòp. Ou menm k ap gade videyo sa, ou menm k ap tande nou, pran egzanp, sispann.